Nou salye fanatik, byenvni nan sòti sa. Ancelotti ki ta renmen Toni Kroos ranpòte Balon dò a, Xavi ki evoke sitiyasyon Vitor Roque, Manchester City ki pran tèt klasman Premier League lan a yon jounen de la fen. Se enfòmasyon sa yo avèk anpil lòt nou pral pote nan edisyon sa. Pou tout travay grafik ou yo, Gens Graphic se referans lan. Medam Sen Lwi di Nò yo, Roca Boutique, se la pou n abiye. Xavi Hernandez, antrenè espanyòl lan, evoke sitiyasyon Vitor Roque nan ekip FC Barcelone nan. Li avanse pou l di, Plan nou se te pou Vitor Roque te siyen nan mwa jiyè. Akoz blesi ki te vin genyen, nou te oblije antisipe sou akò a. Li pouswiv pou l di, Roque dwe kontinye devlope li paske nou gen anpil bon jwè nan Barcelone. Mwen pa konprann ka Vitor Roque an, puiske li se yon jèn, li bezwen pou l kontinye devlope li. Li te pale tou sou sitiyasyon Ronald Araujo ke anpil rimè te ap pale de yon posib depa Irigweyen an nan ete k ap vini la. Li di, Mwen toujou pale ak Rony e li konnen sa m panse. Pa gen okenn dout sou avni li bò kote pa m. Li konnen sa m vle pou avni li e li santi li byen anndan ekip FC Barcelone nan. Chelsea pral resevwa yon bonis 5 milyon liv stèlin nan men Real Madrid pou Eden Hazard paske klèb kapital espanyòl lan atenn final Lig dè Chanpyon. Da Telegraph avanse, menm avèk retrè Eden Hazard, kontra ki te genyen antre Real Madrid avèk ekip Chelsea an ap toujou respekte. Ancelotti montre kontantman li pou Arda Güler ki make nan viktwa ekip Real Madrid lan 5 gòl a 0 kont Deportivo Alaves. Li di, Tout ekip la renmen Arda Güler. Nou kontan paske l la. Li gen yon don, li make menm lè li pa merite l. Mwen panse se paske balon an damou Arda ki fè sitiyasyon sa posib. Toujou nan sa konsène ekip Real Madrid lan, Vinicius Junior revele li te fè tout sa l kapab pou Jude Bellingham rejwenn Real Madrid nan ete ki sot pase a. Entènasyonal brezilyen an di li swete Jude Bellingham kontinye make gòl pou l devni meyè bitè Liga. Bellingham nan Liga sezon sa, 19 gòl, li twouve l nan dezyèm pozisyon klasman bitè an dèyè Dovbyk ki genyen 20 gòl, yo chak manke 2 jounen. E nan tout konpetisyon konfondi, Jude Bellingham deja enskri 23 gòl e delivre 12 pas desizif. Manchester City ranpòte match an reta l 2 0 lakay Tottenham a Londres pou pran tèt klasman Premier League lan ak 88 pwen, 2 pwen anplis Arsenal 86 pwen e a yon jounen de la fen. Yon viktwa ki mete Citizens yo sou bon wout pou yo ta ranpòte tit la si toutfwa yo pa ta fè move pa. Nan ka yo ta chanpyon edisyon sa, se pral katriyèm tit chanpyon yo, youn apre lòt, soti 2021, 2022, 2023, 3 sa yo deja ranpòte e 2024 lan, Citizens yo, a yon jounen de la fen, yo sou wout pou yo ta ranpòte katriyèm tit yo youn apre lòt. Erling Haaland make yon double nan match foutbòl sa e se 63 zyèm gòl nòvejyen an nan 65 match nan Premye Lig lan. Nan match sa, Ortega te ranplase Ederson ki te blese, ebyen li pral sòti yon gran parad nan 86 zyèm minit de je nan yon 1 kont 1 avèk Hegmenson. Lè sa City te 1 0. Donk sitiyasyon sa pral fè pèp pale konsa. Pèp avanse, Stéphane Ortega sove nou. Sinon, Arsenal t ap tou chanpyon Premye Lig la. Li avanse tou nan 1 kont 1, Ortega se youn nan meyè gadyen li wè nan tout lavi li. Defèt Tottenham nan pral tou kalifye Aston Villa ki ofisyèlman kalifye pou Lig dè Chanpyon 2024-2025 a yon jounen de la fen. Yo menm ki genyen 5 pwen anplis Tottenham, 68, 63. Tottenham bò kote pa l pral jwe Europa League. Ancelotti pale sou souwè li pou Toni Kroos e li ta swete ke Kroos ranpòte Balon dò an ane sa. Antrenè italyen an pale konsa, Mwen ta byen renmen wè Toni Kroos ranpòte Balon dò an, men mwen pa panse l ap fè l. Sepandan, tout bagay rete posib. Gen Euro 2024 ete sa, si Kroos ta genyen Lig dè Chanpyon an e li ta chanpyon Euro avèk Almay, li kapab nan batay pou Balon dò an, se sa antrenè italyen an Carlo Ancelotti avanse. Mèsi tout moun, nou te kontan pote edisyon sa pou ou. Gens Graphic se referans lan e medam Sen Lwi di Nò yo abiye nan Roca Boutique. Kontinye swiv OA Works Media sou Facebook, sou YouTube e sou TikTok pou ka rete enfòme.